Alo boubou, kòman w ye? Anfòm ti doudou cheri ti amourez, apa w rele m jodi a sa k pase? Ti bèbèt? Ah pitit, on bagay m gen la cheri doudou m nan, sa w konnen, m wè lapli ap tonbe. Wi, m wè lapli ap tonbe chak jou. Kounye a m santi m frèt, ou konnen vye mawozo m nan al travay la pitit, kounye a la pitit. Sa w konnen m anvi pran on zonyon la avèk, akonpanye avèk on ti bèf pitit. E ou te di m konsa w konn fè bagay sa yo byen. Lè m di sa, e pa ti zonyon m anvi pran la non pitit, akonpanye on ti bèf. Èske w ka kouri vin lakay la la pou w te ka ban mwen? M santi m frèt anpil. M pa la avè w cheri. Ou pa janm vle reponn mwen. Se yon Bondye k sot nan syèl la wi. Gade, si te pou zonyon cheri m bay 3 zonyon. E sa m konnen cheri, ou te di m sa. Ki jan w bezwen zonyon an avèk ti bèf la? Ki jan w bezwen yo menm? M bezwen zonyon apa, ti bèf apa. Wouch baby. Tonnè kraze m mwen jwenn ay zonyon ay ti bèf gade ti gade ti bèf pa rele m mò zonyon pa rele m. Gade, gade, m ap tèlman ba w zonyon, m ap pouse w zonyon, je w ap kouri dlo. E m ap tèlman ba w ti bèf, gade, gade, si w ranse menm, gade, ou ka tande ti bèf nan kay la se man, man, man. Gade, jaden zonyon nou pral fè nan kay la. Baby cheri e sa m bezwen bebe m renmen lè je m ap kouri dlo cheri. Wouy! Ti bèf, zonyon! Ti bèf, zonyon! Sa fè m rayi nan kole moun dama wozo. M pa wè moun nan pòt la genlè. Wi! Se nèg zonyon an, a nèg ti bèf la. Men koze nèg zonyon. Wap ti konnen rad an. Ki bagay? Avanse plis la pou m anvan m ba w pwovizyon. Wi, anvan m ba w pwovizyon. Avanse, kounye a, gon pwoblèm. Apa w retire rad sou ou? Non, kòman timoun demen sa ou fè sou moun konsa? Apa w chifonnen rad la? Talè, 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 talè. Talè, w ap chifonnen rad la, wi! Konyon! E, gon pwoblèm. Kounye a la, m al nan makèt la, m pa jwenn piman, m pa jwenn poul la. M pa jwenn. Sa m te fè piman an? M pa jwenn. M te ka akonpanye zonyon an. Kounye a la, se sèl zonyon avèk tomat, menm bèf la m pa jwenn. Gade yon kaka. Gade yon kaka. Gade yon kaka. Gade yon istwa. Talè, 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 sa nap fè konsa guys, hein, nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la, hein, silvouplè abòne a chanèl la, klike sou ti ba wouj sa mezanmi, klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi, abòne, abòne mezanmi, diaspora komedyen renmen nou mezanmi, abòne a chanèl la, konprann m renmen nou, e pou nou nap travay, I love ya.